vie de Vladimir Poutine prendra-t-elle fin réellement? Èske y ap fini pa touye Vladimir Poutine? Èske Vladimir Poutine ap fini pa asasinen reyèlman, medam, mesye? Vladimir Poutine ki pa t janm vwayaje depi Larisi anvayi Ikrèn nan, men deside pou kapab vwayaje pou ale nan Tadjikistan nan dat ki te 28 jen an, pou kapab rankontre omològ li Tadjik Emomali. Medam, mesye, genyen yon deklarasyon chòk ki ap kontourne otou de Vladimir Poutine. E sèt fwa si, medam, mesye, sa li depase nivo pè ke yo te vle bay avèk Vladimir Poutine nan. Selon Daniel Hoffman, Vladimir Poutine pourrait être renversé par un complot ou encore pourrait être assassiné par un complot secret de son propre entourage, a affirmé l'ancien chef de la station de la CIA à Moscou, Daniel Hoffman. Misye kwè ke genyen 3 moun ki kapab vize Vladimir Poutine pou asasinen l. E moun sa yo, yo gen yon konplo ke yo menm y ap manniganse pou kapab asasinen Vladimir Poutine, selon Daniel Hoffman. E li di, nan konplo sa, yo p ap fè kou rate paske yo konnen Vladimir Poutine, si yo rate l, l ap pran yo tout. Men medam, mesye, atansyon. Sa m ap di a la, li enpòtan pou kapab prete atansyon. OTAN fè yon erè. CIA pa jistifye erè sa. Youn nan rezon ki koz ke Vladimir Poutine anvayi Ikrèn, se paske li fè konnen ke OTAN vle vin mete baz militè nan fwontyè l la. Li pran desizyon pou kapab anvayi Ikrèn. Se youn nan rezon ke yo pa t bay Vladimir Poutine. Paske OTAN te di li pa t reprezante okenn danje pou Vladimir Poutine, li pa t vle rapwoche Vladimir Poutine. Men, pa rapò avèk desizyon Finland, la Suède, CIA te dwe di tou ke OTAN reyèlman t ap chache mete baz li nan fwontyè Larisi a. Sa vin jistifye envazyon Vladimir Poutine nan, medam, mesye. Li vin jistifye envazyon e bay rezon avèk Vladimir Poutine ki anvayi ès peyi Ikrèn pou rezon sekirite ke OTAN pa t vle asepte o debi, men aprè, medam, mesye, nou wè ke OTAN fini pa pran Finland ki retwouve l nan fwontyè Larisi an pou montre reyèlman ke danje a te reyèl pou Larisi e vin bay rezon avèk Vladimir Poutine sou pwen sa. Kiyès ki la ki kapab touye Vladimir Poutine? Gen 3 moun, selon CIA. Men gon kondisyon, si envazyon nan peyi Ikrèn nan pa yon siksè, si Larisi pa ranpòte viktwa nan peyi Ikrèn, Vladimir Poutine kapab egzekite. Yo p ap menm tante ba l koudeta paske yo konnen misye frajil. Selon espyon ameriken an, gen 3 moun sa yo ki kapab touye Vladimir Poutine. Minis defans lan ki se Sergei Shoigu, chèf konsèy sekirite a ki se Nikolai Patrushev e direktè ansyen òganizasyon ou ankò KGB ki vin gen pou non li FSB, Alexander Bortnikov. Se 3 moun sa yo ki pi sible pou kapab tiye Vladimir Poutine, medam, mesye. Kòman y ap fè sa? Misye di, personne ne va demander, Hey Vladimir Poutine, veux-tu partir? Non, c'est un putain de coup de marteau sur la tête et il est mort. Ou il est temps d'aller au sanatorium, a déclaré Hoffman. Medam, mesye. Misye di pèsòn moun pa pral mande Vladimir Poutine. Èske w vle ale, èske w pa vle ale? Èske w ap kite pouvwa, èske w p ap kite pouvwa? Ann raple w ke Vladimir Poutine li genyen 22 zan depi li menm l ap dirije Kremlen an. Li genyen 22 zan medam mesye e pèp ris lan pa gon kenn pwoblèm avèk Vladimir Poutine. Pèp Larisi an kontinye renmen Vladimir Poutine. E an gran pati, pèp ris lan konprann Vladimir Poutine de danje ke li anonse a e yo pa gen pwoblèm avèk li. Sof ke gè a li ale nan yon dire ke petèt yo menm yo pa t espere. Men kounye a, Youn nan bagay ke w dwe konprann anndan deklarasyon Daniel Hoffman nan. Lè w wè ou gen ènemi, ènmi an ap kouri maladi sou ou ki kapab touye w, fò w pridan. Yes, fò w pridan. Lè w wè ènmi an di ke ou malad, ou prèske mouri, fò w pridan. Paske, petèt yo vle touye w, yo ap kreye yon estrateji pou lye avèk maladi a, lè w mouri pou yo di se maladi a t touye w. Men piske rimè maladi a sanble pa tèlman mache, rimè kansè a pa rapò avèk entènèt la, anpil kontredi, e Vladimir Poutine nan konpòteman li montre ke rimè maladi a pa ka mache, kounye a yo vin avèk yon lòt estrateji ki se pwòch Vladimir Poutine yo e se 3 pwòch sa yo ki pou fè operasyon militè anndan peyi Ikrèn nan posib. Tou, an gran pati. Si Sergei Shoigu ki se minis defans pa patisipe, bay tout li menm pou operasyon an posib, li pap posib. Si Vladimir Poutine ta vin gen dout sou yon moun tankou Sergei Shoigu, se danjre sa. Si chèf konsèy sekirite a, Poutine ta pèdi konfyans li ki se Alexander Bortnikov, se ankò danje nan moman la paske se eleman kle operasyon an. Si Vladimir Poutine ta pèdi konfyans direktè FSB a ki la pou bay bon jan enfòmasyon avèk lame a e bay bon jan enfòmasyon avèk Vladimir Poutine, ta trayi Vladimir Poutine, se ankò yon orè, yon bagay tèrib ke l ap ye. Men poutèt kisa ke CIA vize 3 moun sa yo? Paske yo konnen sa k ap fèt nan peyi Ikrèn nan la. E viktwa Larisi an li depann an gran pati de moun sa yo. Imedyatman gen yon divizyon antre moun sa yo li posib pou operasyon an bòykote. Men, sa ke yo menm yo vle fè kwè a tou, li pa enposib yon lòt bò pou genyen yon konplo paske se lòm. Men avan tou, sa ke nou menm nou dwe wè, 3 moun yo sible yo se 3 moun ki kapab fè operasyon nan peyi Ikrèn nan posib. Si yo bay tout yo menm. Men si moun sa yo, li kreye yon diskòd, yo kreye yon konfizyon antre 3 moun sa yo, antou ban m di 4, Vladimir Poutine, Ministè Defans, Sèvis Konsèy Sekirite, Sèvis Ajans Ransèyneman, si gon konfizyon antre moun sa yo, ebyen, operasyon an ap boykote, kapab viktim e lè sa, Vladimir Poutine kapab pèdi enfliyans li avèk moun sa yo ki pral tounen ènemi li. Men, ideyoloji CIA se transfòme moun sa yo an pire ènemi Vladimir Poutine si yo potko ènemi l. Oubyen mete yon mefyans nan Vladimir Poutine kont moun sa yo, pou Vladimir Poutine pa kwè nan yo, pou Vladimir Poutine pa bay tout li menm avèk yo. Men, gon bagay ki enpòtan, jiska dat, se Vladimir Poutine ki prezidan, medam, mesye. E misye konnen sa, li di Vladimir Poutine pa manje anyen frèt. E l posib pou nenpòt moun ki al kanpe anfas Vladimir Poutine la, l ap elimine l nan yon segonn. Li p ap menm pran tan pou l elimine l. Mesye a konnen sa. Ebyen l di, medam, mesye, posiblite pou Vladimir Poutine ta va asasine avèk yon kout mato. Yon sèl kout mato, baw! Men se yon fason, selon mwen menm, langaj la vle di, trayizon, y ap trayi l epi y ap elimine l sur le champ. Medam, mesye, se ankò yon danje e yon menas pou lavi Vladimir Poutine. Ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Abone, pataje, medam, mesye. N ap wè talè konsa pou yon lòt sòti.